Edh nan non Bondye ki gen tout pouvwa. E pastè Alice voye salye nou tou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Nou di mèsi avèk komite legliz edh ki te santi li enpòtan, yo pa engra atravè sa Bondye fè pou yo. E yo pran semèn sa a pou yo di l mèsi. Mwen menm pou mwen, se son de mèsi n ap di avèk Bondye, paske nou pa engra, nou se yon moun ki gen konsyans. Nou di mèsi avèk komite legliz lan tou ki te chwazi Egliz Sion Lespwa, yo te envite yo pou yo vin patisipe nan grand aktivite sa a. Bondye p ap manke pa beni legliz la. Aswè a, nou genyen yon tèm depi dimanch, legliz edh ap medite sou li, e yo te chwazi l, li bon e enpòtan pou yo te chwazi tèm sa a, pou yo te fè diferan predikatè pale otou de tèm sa a, ke mwen m bliye l, m pa konnen si nou sonje l, ki kote nou jwenn tèm nan? Ki sa l di? La naissance La naissance d'un sauveur pour la délivrance des pécheurs. Wi. Se pa pou san rezon legliz edh chwazi tèm sa. E si legliz edh chwazi tèm sa, li gen yon rezon byen detèmine. Atravè lè y ap etidye Labib, depi soti nan Jenèz, Bondye te fin kreye lòm, li mete yo nan jaden Edenn, ki se Adan e Èv. Yo te nan jaden an, yo t ap viv alèz. Yo t ap manje, yo t ap bwè san pwoblèm. Men Satan se yon bèt ki rizye, li te nan jaden an tou, li antre nan tèt mesyedam sa yo, li koz mesyedam sa yo peche. Lè Satan antre nan tèt mesyedam sa yo, li koz yo peche, Bondye koupe fache avèk mesyedam sa yo, mesyedam sa yo se desandan nou, sa koz nou menm nou t ap viv nan peche. Men Bondye nan omnisyans li, li wè tan li pèdi pou l kreye nou menm lòm, ki gen yon enpòtans pou li, e pou l wè pou l koupe fache avèk nou, pou l rann n ap viv nan lamizè, nan toumant, nan tout eprèv amè. Epi Bondye fè plan pou lòm atravè Jezikri, li voye l vin delivre nou. Rezon Jezikri vini dan limanite, Jezikri santi lòm gen yon siperyorite. Li santi lòm ap viv yon fason li pa ka konprann. Jezikri vini, li sanble nou, epi pou nou kapab rasanble. Lapè Bondye avè w. Aswè a se rezon sa ki pèmèt mwen menm ou menm nou kapab gen privilèj pou nou chita la. Si Jezi pa t vin sanble nou pou l te kapab rasanble nou jounen jodi a, pastè nou pa t ap envite legliz Sion d'Espoir vin patisipe ansanm avè l. Se paske nou sanble, nou bezwen rasanble. Men nou jwenn tèm nan nan Ezayi. Nou ta bezwen konnen ki moun Ezayi te ye. Qui est Esaïe selon la Bible? Ezayi se youn nan gran pwofèt majè yo. Ezayi te fè pati youn nan gran pwofèt majè yo. Ezayi menm, se li menm ki wotè liv Ezayi a. Non Ezayi a sinifi Le Seigneur est salut. Et cette idée se reflète dans ses écritures. Esaïe a exercé son ministère de prophète à Jérusalem pendant une quarantaine d'années, environ quarantaine d'années, ane 40, ane 740, 701 avant Jésus-Christ. Ezayi se youn nan pwofèt yo. Ezayi pa t senpleman rete Ezayi. Ezayi pa t sitèlman rete pou l di Ezayi oubyen chwazi pale. Men n ap di w, Ezayi se yon anvwaye de Dye. Ezayi se te yon anvwaye de Dye. Quel est le message d'Ésaïe? Apprenez à faire le bien, recherchez la justice, protégez les opprimés, faire droit à l'orphelin, défendre le veuve. Lapè Bondye avè w. Amen. Aswè a, si nou ta pran pou nou pale de liv sa a, oubyen nou pa t ap gen ase de tan pou nou ta preche selon pasaj sa a. Men aswè a, atravè sa nou li, misyon Jezikri, misyon Ezayi, selon Ezayi premye vèsè 16, 17, Ezayi te gen yon bon misyon. Ezayi te gen yon misyon ekstraòdinè. Se sa k fè Jezi, Bondye menm, li chwazi Ezayi pou l anonse sa k gen pou l vini. Sa ki enpòtan nan pasaj sa a, nou menm kretyen ki legliz, nou menm.